Se yon viktwa. Yon viktwa rete yon viktwa. Menm ke m panse nou te ka fè mye, nou te ka bay plis gòl, nou te ka jwe pi byen, men yon viktwa rete viktwa. Se te pou sa n te la, pou nou te prepare. Se te de match preparasyon pou nou te kapab wè kisa n manke, ki pwen fèb nou, ki pwen fò nou. E te se sa. M panse nou aprann, nou wè ke kisa k pwen fèb nou, e nou pral travay yo pou nou kapab pi byen nan sa k ap tann nou an. Donk ou te satisfè de staj la ki fèt an Turquie? Wi, se te byen, nou te byen, nou byen enstale, nou tout bagay. Moun yo fè tout bagay pou yo te ka mete nou byen. Nou te byen, nou te gen 2 match preparasyon kont Nigeria. Nou fè yon bon prestasyon, byen ke nou pa genyen, men sa pwouve ke nou gen bagay pou nou travay. Se te pou sa nou te la. Nou fè yon bon prestasyon fas Nigeria, ki se yon bon, trè bon ekip, trè fizik, trè teknik. Se ki fè ke nou ka wè kisa nou manke, nan kisa nou fèb pou nou al travay yo. Se sa, se te de match preparasyon. Non, donk demen se le retour. Nou pral nan diferan aktivite nou. E nou wè jwez ayisyèn yo an fe se dènye tan, don ou menm nan klèb yo. Se motivasyon Koup di Mond la ki fè sa? Se wi, se motivasyon Koup di Mond lan. Se pou sa nou vin la, nou vin travay, nou vin jwe match pou nou kapab prè pou sa k pral tann nou an. Nou pral, staj la fini la, nou jwe 2 match nou yo. Nou wè sa k bon, n ap kenbe sa k bon yo, nou pral travay sa k pa t bon yo, e nou pral kontinye travay tou pèsonèlman nan klèb nou, e pou nou kapab prè pou Koup di Mond sa. Si gon bagay ou ta ka repwoche tèt ou nan ansanm 2 match yo, kisa l t ap ye? Ke Pa gen? A vrè di, m poko vrèman satisfè, m poko vrèman satisfè de pèfòmans mwen. M pral kontinye travay, m pral kontinye travay plis e pi di. M kapab pote plis toujou pou ekip la, paske, a vrè di, mwen menm, m poko satisfè de travay mwen. Se vre, m fè de bagay, m fè de zefò, men m panse ke m dwe pote plis toujou pou ekip la. Donk, ou gen anpil egzijans ou fè tèt ou? Wi, m gen anpil egzijans. Sitou pa rapò a sa k pral tann nou la, pa rapò a ekip nou pral jwe la, m konnen ke sa pral mande nou anpil, anpil, anpil. Se sa k fè ke mwen trè egzijan avèk tèt mwen pou ke m kapab pouse, pouse, pouse pi wo pou m kapab fè yon bon prestasyon nan Koup di Mond sa. Batcheba Louis se meyè bitez seleksyon nasyonal la an aktivite. Mèsi pou entèvyou a. Bon vwayaj, bon retou nan klèb ou. Mèsi.